kite. E nan sans sa, m vin pran agrikilti daso. E lè m gade, m wè gon seri bwa n te konn genyen k ap disparèt. M di ke, enben, sa k ap disparèt yo, m ap fè yon jan fò m tounen avèk yo. Di w tankou sitwon, pa t gen bagay konsa. Zoranj, gen, m plante mapou, flanbwayan. Flanbwayan, m wè yon bwa yo pa renmen, yo di se bwa malefik. Pandansetan, lè w ap gade flanbwayan lè mwa de jen, flanbwayan woz. E m raple m m te Enstiti fransè. Gen yon fransè ki te fè kou pou nou, li di lè l antre isit an 68, de ayewopò pou desann e pou monte, pou monte ri Pave pou al Petyonvil, lè de bò se te flanbwayan sèlman, e pou ta di se te, se nan, kòman bagay sa rele ankò, lè de bò, e pou ta di, lè w ap pase nan wotè bate a, kòman bagay sa rele ankò? Tinèl. E pou di se, e sou, ok. W ap pase tèlman, li di se, men sa k te Ayiti. Ebyen, men m plante mapou tou. Gen moun ki di mapou se bagay, bon lè m ap plante m gen espas bagay, gen yon moun fou, menm mapou l plante. E mapou silvouplè, kote gen mapou pa ka pa gen dlo. Non, pa ka pa gen dlo. Ebyen, jenn fanm, jenn gason k la, Ayiti pa ka peri vre. E fò m di nou byen, lè m di m pran daso a, m vin plante zoranj, sitwon, chadèk, m gen 5 an m pa achte fwi ankò. Ekonomikman, nou wè sa sa vle di? Afè bannann, bagay sa n pa achte ankò. E di ke mwen m te di, m sispann konsomatè. Ou te di talè afè Ayiti ou pe tout yon sosyete de konsomasyon. Ebyen mesye dam, sèl konsèy m ap ban nou. E sa fè m pa janm fè kou lekòl tou. Edikasyon nasyonal, m transfere Matisan chaje tan. M te ka al nan dwa, retounen nan dwa, paske m fè 5 an kabinè maladi. M te ka retounen ladan l. Men sa m wè k ap pase la, m di, en en, se la m sòti, bagay sa pa pou mwen. Vwala ke sa papa m pa vle a, men m retounen ladan l. Pou m te fè l plezi, m t al nan dwa. Mesye dam, Ayiti pa ka peri. Si n ka kite Leyogàn nou vin la, se pou men sa fè ke nou. E, kòm m ta ka di sa la, e sitou branch nou manyen an. Branch sa, silvouplè, youn nan bagay yo pran nou, yo kontwole trip nou. E lè yo fin kontwole trip nou, y ap detire l sou nou. E nan detire a, se nan sa nou pran la jounen jodi a. Jounen jodi a, tande pou tande pri yon ti gode diri. Dan le tan, nou te di sa, n pa ladan l. Pitimi a gogo, mayi a gogo. Veritab sa yo, silvouplè, kochon n te konn bay yo. Lè m monte an vakans, se yon kochon papa m ban mwen angrese l la lekòl klè wi. E lòt bagay, zòn sa yo te kafe sèlman. Yon moun sot, depi mwad mas, peyizan gen kòb nan men l, paske ajan sot lavil la pot kòb ba yo pou kafe k ap bon out, septanm, oktòb. E Ayiti sa nou te genyen. Se Ayiti sa ke nou te genyen. Dan le tan, se te lavi. Nou pa t bezwen, pa gen lontan non, n abitye a kòb. M pa kwè n gen yon bon trantèn dane non. Non, non pa de sa. Mwen vin renmen lajan pase Letènèl, pase Bondye. Nou ranplase l pa Bondye. Depi n fè sa tou, lavi fini. Alò, m pa pral di twòp bagay paske gen travay pou n fè. Nou pral plante. Nou pral bay lavi, nou pral kontribye ak lavi. Konsèy m ap ban nou, espri konsomatè a, retire l nan tèt nou. M pa ta swete wè nou gen nou plizyè la. Enben nou 5 la. Imajine nou ta gen nou chak gen 5000, nou chak ta gen 1000 dola. Bagay la pa fasil. Ben wè si n ta òganize nou la, nou fè, nou, m pa di òganizasyon non, yon antrepriz. Se volonte sèlman serye wi. Granmoun lontan di w se prete remèt bay di mèsi wi non. 3 mo sa depi n aplike l Ayiti sove wi. Ok. Vwala ke men ki sosyete n vin gen men nou di ke fò n gon lòt sosyete. Fò n gon lòt sosyete se asime responsablite nou. Asime responsablite a se sa n kòmanse fè jounen jodi a. Ok. E fò n di ke bon m p ap konsomatè ankò kounye a e pwodiktè pou m ye. E vwala ke lekòl nou, byen antandi, fò m di nou byen, mwen m fè desepsyon wi. Jounen jodi a pou m achte yon, m te konn achte yon ti pye bwa. Nan men moun m achte l pi chè, se nan men agwonòm wi. Poutan se yo menm ki pou ta ede m amelyore sitiyasyon an. E lè m wè sa, m ap achte yon ti pye, m ap achte yon pye zoranj 25 goud, 50 goud. M di ke men kot sa m pa ka fè la. Pa gen sekrè nan fè kola. E men se ti grenn nan, ou pran w met yon kote, ou depoze li, ou nan yon ti bokit, yon bagay, apre sa m pran li, mete l nan yon ti sachè, m pa t ka jwenn sachè, ti sachè dlo k ap gaspiye a. M pran li, apre 2, 3 mwa, mezanmi, bon si n ta parèt nan espas mwen ap barara avèk nou, n ap wè. Ok? Anten, bon, lavi a fò n konnen se defi n vin leve la. Se klè. Li pa lòt bagay. Ok? E si n la, e depi nan vant n ap, depi nan, ban m ta ka di sa la, depi lè n fèt, se yon lit li ye. Depi nan konsepsyon nou. Prè de plizyè.